ka vin nan kay ou a lendi. Lendi si Bondye vle. M sonje Devin te ban m yon nimewo wi, m te mete sou telefòn nan. Ban m eseye rele sou nimewo sa m wè. Wi alo bonswa. Silvouplè m ka pale avèk matant Velou? An m twonpe? Li banm yon fo nimewo, lèm rele moun yo dim yo pa menm rekonèt moun, yo pa menm konn moun sa menm matant Velou, ki Velou sa, ki Velou map pale yo. Ki pa posib. Map tann pou l vini m kase met nan menl. Oh, hello, Scott. Kòman? Bonswa, madam. Kòman nou ye la? Kòman sa gwo solèy wi. Se yon bagay m ta pral jere anba la, konnya m tou di, ban m rive kote w la. Ala pou dat, m te di sòt m ap pase kote ansanm ak madanm mwen. Ò, e madanm ou? Bon, ou gen bèl madanm wi. Konn bagay yo. Bèl anpil. Ou abitye a kay la deja? Konn bagay yo. Bon, cheri. Bon, ale. Madanm. Kot Scott? Li anndan chanm nan. Ah, bon, mwen t al di m la. Ebyen, ok. Alo Bedman. M anfòm wi e ou menm? Rive kote m silvouplè, m gen bezwen w. Enben ok. Baby. Oh, patnè m nan. Kèk soti m ta pral soti la. Ban m tou rive kote l. Nan ale non, baby. Ou gen tout abitid sa. Li renmen Fania. Manman l ye. Ba l banm respè a. Pi enpòtan. Se la byen ka blo la. Byen menm. Sa k pase menm? W ap rele m ba nan telefòn. Sa k pase menm? Di m, fè cho non. Prese m prese la m pral yon kote la. Ou ban m yon fo nimewo, pa vre? Kòman m ba w fo nimewo a? Sa k pase? M rele moun nan, yo di m konsa, yo pa menm rekonèt moun ki rele Velou an, ni matant Velou, yo pa konn moun sa yo ditou. Sa w te di moun nan an efè a? Yo di w tankou yon moun ki pa konn pale oubyen? M pale a moun nan, m fè lojik avè l, li di l pa konn moun sa yo. Fè lojik a moun nan. Sa fè, eh, bèl pa pran m pou egare, tande. Oh, maestro! A gen la. E pa ou k la zanmi m? Ah bon, ou konnen m te di w m ap rive sou ou, m vin kote w menm. A gen la menm. Ah, men madanm nan vin wè w. Sa k ap fèt? Bèl madanm, e pa e prank mwen ban mwen? Ah ah. Konsa menm, ban m gade w byen. Konn kòman ou ye frè m? Monchè, a ke li menm papa? Ah, nou la nou poze. W ap fè sa k bon frè m. Kote sa? Kisa k bon m ka fè la? Mwen vin ak boul madanm ou la. Bon, ou konnen, ou konnen. M te di w m ap rive sou fanmi an. M vin ak fanmi an. Ouff, a ke li menm papa, mwen klere a madanm ou wi frè m. Ou konnen. Se yon 1 anba nou la ba li la menm. Kounya m di en en. M ap tou pou w la. E zo ki fè fè nan estidyo anba a. Kounya m di ban m tou vin jwenn ou, m pa soti pa pou sa m lage m. Ebyen, kisa n pote mwen la menm? Ah monchè, wè mwen chèche m vin chèche antouka. Mwen mande m met nan machwè men sa k pase menm? Sa pa gen anyen. Bèl madam mete w alèz non. Sa w gen cheri? Alèz. Alèz. Madan Scott? Cheri. Ou pa di anyen? M pa di anyen. Ebyen sa k rive zanmi pale avè m non. Men jan m di w la cheri Scott zanmi m, ou konn Scott deja. Ou wè Scott nan foto vrèman ou pa pran de swen deja. Ou pa pran tan pou pale ak Scott. Men jodi a m twò w anfas Scott, men madan Scott, se yon sèl fanmi nan nou ye. Bon, mesye Scott, jan mari m toujou pale m de ou, m twouve ke ou se yon bon tip. Byen ke m pa abitye avè w, men nan sans ke li pale m de ou, m twouve ou se yon bon tip. Ok, se byen. M ap di w sa sensèman, m kontan rekonèt ou. Men kanta pou madan Scott, sa ke m wè a, e pa li m konnen ki madan Scott. Kòman sa? Paske m raple m, m pa sonje ke m te pale de li. M kwè m te nan yon ti diskisyon avè w. Vwala. Wi. M kwè m te nan yon diskisyon avè w, kounye a la, pandan m t ap pase nan lari, ou te di m konsa ke m raple m ou t al travay, m pa sonje. Epi tou, pandan m wè w nan lari a, mwen avèk madanm, lè m mande w, ou di m konsa ke se madan Scott li ye. Se te yon madam ki wouj, vwala. Se madan Scott, ò, ou pote yon lòt madan Scott ban mwen. Bon. Bon, m pa, m ta renmen konnen èske Scott remarye ou di mwen sou, èske se, bon, sa pa rele yon plan, èske Scott remarye ou di mwen sou, èske se moun ou fè l pase pou madan Scott sèlman? Mi pa Jil pase w wi. Ou genlè pa konn sa. Tout sa w ap di m nan la, sa pa konsène m. Ou konn kijan m fonksyone? M te gentan pale avè w tout bagay, ou te di m w ap regle tout bagay. Si w konnen w te santi w pa t ap kapab fè l, ou te di konsa, Fania m p ap kapab. Ban m di w yon ti bagay Fania. Pa manyen m. Se mwen k ap pale avè w. Mèt ale oubyen? Kò pou ale a, m voye w ale? Se w voye m ale wi. Bon m rele w m bezwen w pou ale. Ban m di w yon ti bagay trè byen. Finalman, si w vle m fè l yon lòt fason avè w, m ap fè li. Ki fason l ye la? Jan w vle l la. Paske m ap ede w, ou gen pwoblèm m ap ede w, kounya la menm w ap. E pa paske w ap ede m nan pou w ap fè m fè makak pou m asepte l lanmou. Moun sa ke l te wè a se pa t madanm mwen l te ye, se te yon zanmi pou mwen. Ou konprann? Se sa k fè li menm li te konnen ke se te yon moun ke m te gen relasyon ansanm avèl. Kilè tou de m te wè w a fi sa cheri? E bon, e pa avè m te wè l non. Lè sa m potko ansanm avè w non, Madan Scott. Bagay ki gen prèske yon deseni wi. Mwen avè w nou gen 9 an depi n ansanm, nou gen 8 an maryaj. M potko, kòman? M potko. E. Bagay sa fè ri. Ou konprann? Sa vle di, jan w eksplike l la, w ap fè m pase pou enbesil. Pandansetan, m wè l avèk moun nan, jan m te wè l lan, l ap ba l, e kòmsi l ap ba l love, apre sa li di m se madanm ou, kounye a w di m se zanmi w li te ye. Bon, jan m te di w talè a, m te di w konsa jan ke l pale de ou, kòmsi li fè w pase pou moun nan. Jan w eksplike m nan la, kòmsi mwen ap fè kouvèti pou toude m, pandansetan m kenbe tounen l avè l le sak. Bon, m pap di ou se kouvèti ke l ye. E m di w yon reyalite. Men gen dwa moun panse ki sa moun e pa menm yo. Cheri yon fwa nan vi w bay dam nan verite non. M gentan ba li l wi. M fè l deja. Eske moun m te wè eske se li menm ou konnen ki zanmi w lan? Zanmi m te genyen an ou konn kòman l te rele? Ou konn kiyès li te ye? Ou pa konnen l? Genlè e foto pou m ta montre w. Bon, m panse ke si se si w montre m foto w vrèman vre, ou m pa kwè ou mache avèk telefòn nan, m panse ke yon lòt moman lè m pral ansanm avè w n ap kapab òganize sa pou nou paske m pa panse se yon sèl fwa n ap wè. Nou gen pou n rewè ankò, m panse ke n ap kapab fè swivi de sa. E m bon bon ti tann mwen m al yon bagay la, m al eskwè fon ti tann mwen. Bon. Kòm sot ou vini cheri m ap pwofite fon ti pale avè w. Ou pa gen wap di m non pou m chante la. Bon, m konprann ou sou emosyon e ou gen rezon. M pa pyès sou emosyon. Non cheri, tande sa m pral di w la. Sa w konprann nan se youn, sa m pral di w la se yon lòt bagay. Scott ansanm avè m. Dayè ou pa gen pou jistifye w devan m ba Bondye. Non cheri e pa jistifikasyon m ap. Lè w fè bagay bat pou klè e nèt e sa m toujou di w. Poukisa w pa kite m fè yon ti pale? Poukisa w pa eseye tande m? Kòmsi ou menm nan, w pap chanje? M te swaf. Ou sa resi bagay pou fè pitit ou? Bon, eskize m wi. M panse ke nou vin wè m. Sa ki te kote m te jwenn nou, pou nou fè yon bon chita pale. Ann evite sa, m panse ke imediatman ke nou rive lakay nou, n ap gen plis tan devan nou, n ap plis alèz pou nou kapab diskite sa. Nou pa dakò? Sa w di a klè. Se ankò pi bon, e m kontan wè nou. Monchè Toudem, felisitasyon, ou gon bèl madanm brother. Mèsi zanmi. E sa fè m byen men. Ou konnen nou pa konn pran bagay ak vye bagay man. Bèl bagay men m pa vle li genlè mekontan akoz li vin wè li rekonèt madanm mwen jodi a. Wi li wè m gon bèl bebe men menm ke l ap fè m pase mizè. Pa ti mizè m ap pase non men. Madan e madan Toudem. E mwen k al di sa m ap pran cheri. A bebe son masiven m ap moute avè m nan kay la. M panse ke tout moun ap aji an konesans de koz. M pa kwè ou pa fè anyen, epi tou pou ta fè w pase mizè. Ooh ba bèl bebe. M pap ba w manti, m pa pral nan pil bri avè w. Ayè m wè se yon moun fou ye tande. Yon moun fou ye, m ba w vag. Gade ti Bèni kote l ka bon sou mwen. Gade ale misye. M konn sa, m ap lage Djoubi nan bouda l. M pral fè yon plan pou li. M ap di l konsa m kite yon kòb pou li. Paske m wè misye renmen lajan. M ap fin ba l kòb la, m ap di l konsa pou l ban m, depi li ban m, li pa ban m bon nimewo a, m ap frape men nan tèt li. Ebyen n ap kite medam yo epi. Kite medam yo fè pale, nou menm nou pa fè pale. Cheri, pale a madan Scott. M ap vin talè. Bon m chita bipo ak koze Toudem sa. Yo tèlman vagabon ou pa dwe fè yo konfyans non. Tout lide m di m Scott e sere lap sere pou Toudem. Tou le 2 e menm jan. Zanmi, sa w fè m la frè m? Apa w pran m pou al mete m nan cho avèk madanm ou, avèk tout madanm ou frè m. Gad travay misye menn. Monchè m pat mete w okouran de bagay sa menn. E bliye m bliye wi menn. Ah monchè. Men men ou vin lakay mwen ou pa menm di m sa ou nik ban m sipriz ou vini Bagay sa pase non monchè m di se pa kote w e pa kote w m tap vini m di madanm mwen k al fè zong nan studio anba. Si madanm mwen ta ban w bagay aswè a la m ap pèdi l wi menn. Wi wa eskize m wi dèske m te fè m te pale a ou vwa lakay ou an paske e m te tèlman fristre lè m wè w lan paske moun mwen te wè ki madan Scott lan se pa li menm mwen wè devan m. M pa deranje. Wa eseye konprann sa. M pa deranje. Bon ok. Mwen avèk Toudem nou marye, sa fè yon long dat. Nou t ap mennen yon vi ki pafè. Te gen lanmou, nou te kontinye relasyon nou. Sèlman yon pitit ki manke nan kay la. Nou youn pa gen pwoblèm non, sèlman yon pitit ki manke nan kay la. Jiska prezan sa pa bay pwoblèm. Paske tout bagay dwe fèt avèk planifikasyon. Ou gen pwoblèm pitit tou? Nou pa gen pwoblèm pitit, men nou ta sipoze gen yon pitit nan kay la, ou konprann sa m di w la? Men vi ke tout bagay dwe fèt avèk planifikasyon, n ap tann, ok? M pa raple m kisa ki te genyen non. Se yon lè l ap pede, kòmsi li pa gen tan pou mwen, li pa gen tan pou mwen. On jou, m deside fè yon ti pwomnad, kounye a m kwaze l nan lari a avèk yon dam. Menm li menm li te sezi lè sa, paske m te di m te vle ke m te vle fè l wè m. Sa se sa ki te vin nan tèt mwen an premye, m te vle fè l wè m. Apre sa, lè m fè yon dezyèm refleksyon, m di m p ap fè l wè m. Apre sa, m di pito m fè l wè m paske si m pa fè l wè m, li ka plede. Ou konprann sa m di w la? Konn gason se bèt ki gen riz yo ye. Kounye a m travèse lari a. Lè m parèt, m pase kòm yon moun k ap mande enfòmasyon. Jan m fè l lan kòmsi Touden m konnen men dam nan vin kòmsi li vin pran m kòm enkoni. M annik parèt m mande l, m di l konsa ke m pral kay Mouchalito, epi tou li di m fè alè. Men li te vrèman etone lè l te wè m nan. Kounye a se yon lè, pandan m lakay mwen, kounye a la. Li rele m, l ap fon ti pale avè m. Lè m mande l ak kiyès li te bò wout lan, li di m konsa se avèk madan Scott li te ye. M t wè zong madanm mwen ta fè nan studio anba konnya m tou di m tou pou w la banm pase gad si w la. Men si m te sonje bagay m te di l madanm ou an lòt moun m te moutre madanm ou an m pa tap vin avè l monchè. Wè pa pou dat ou an te pale avè m konsènan dine a wè m jan m mennen l m poko wè kòman m ta pral jere sa menm. Monchè pou sa m te rele w sèlman zanmi m, ann antre non frè. Monchè fi sa bay plis de 1 lè rive la frè.